Tè a. Tout moun ap fèmen magazen yo, lajan pap sikile, ret lakay, kont kowona, kont kowona, epi men ni. Ou gen 10,000 moun la, 20,000 moun la, pil sou pil. Il suffit ke youn grenn nan moun sa gen kowona, k ap touse pandan tout ane a la, epi demen maten ou leve a 5,000 moun ki gen kowona. Men menm si kowona Ayiti, m panse se paske yo poko teste moun ki fè yo poko di ke gen 100,000 moun ki gen kowona Ayiti. Men ni, social distancing, 1 mèt e kèk. Tout moun chita lakay yo, tout moun ap fèmen magazen yo, epi sa k pral rive lè tout moun sa yo kounye a yo gen kowona? Sa vle di la, sa n pral fè? Men ni wi. Men reyalite yo poko vle montre w la. Men ni gade, pil sou pil, moun sou moun. So, ou menm ki chita lakay ou ak fèmen magazen w lan, poukisa w fè l la? Paske ou menm ki chita lakay ou a, se pa ou k pral bay lòt moun li, men moun sa, e ou k pral ba ou l wi. Men ni, pil sou pil, moun sou moun. Trafik tout kote. Il suffit ke yon grenn nan moun sa yo gen kowona la, epi tout moun sa yo plen kowona nèt. Antouka, kòm an Ayiti, tan moun poko mouri, anyen pa janm fèt. N ap tann de twa mouri.